Bonjou, bonswa tout moun. Donk, m espere ke n anfòm pa la gras de Dye. Anfèt, non pa m se Jephthé Auguste. Jan ke m te pwomèt nou deja, jodi a m te di nou ke m ap vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Kijan pou n kapab lòk yon kantite nan pi ke n gen yo. E dabò, m ap gen pou m ban nou avantaj li, dezavantaj ke l genyen. Paske tout sa ki gen avantaj, li gen dezavantaj tou, se si. Ok, pou n kapab lòk yon kantite nan pi ke n gen an, n ap gen pou n klike sou 3 ti bar ki anlè agoch yo. 3 ti bar sa yo. An dezyèm pozisyon, n ap wè mainnet. N ap klike sou mainnet. Epi pati ki enpòtan pou nou an, dabò avan ban m al montre nou ke l pa t ko tcheke, donk se vrèman enpòtan. N ap klike sou mainnet checklist. Lè ke n klike sou mainnet checklist, n ap desann anba, n ap wè decide pati 4 la, men pli presizeman pati sa, n ap wè ke l poko tcheke. Donk, dabò pou n ka tcheke li, pou n ka tcheke, fè l pèmèt ke l tcheke, swa ke n ka klike la egzakteman, pou n ka lòk kantite pi ke n bezwen lòk la. Atann yon moman. Ok, n ap wè ke n rantre nan entèfas sa la. Donk, y ap di nou ke, yo di nou ke m te lòk 90% pou 1 an. Donk, dabò, m ap ban nou avantaj ki genyen lè ke nou lòk avèk dezavantaj. Paske nou konnen tout sa gen avantaj, gen dezavantaj, se si. Ok. Donk, avantaj ki genyen lè ke nou lòk, e Kortina nan gentan ban nou an premye ki se lè ke nou lòk yon kantite nan pi ke nou genyen yo, nou pral mine avèk yon to ki pli elve apre halving nan. Paske halving nan li menm kisa l la pou l fè? Li la pou l divize to de verwouyaj, to de minaj la an 2, ekskize m di verwouyaj, li la pou l divize to de minaj la an 2. Donk si toutfwa nou te konn fè 10 pi pa è, pa egzanp, nou mèt konnen se 5 pi nou pral fè. E halving nan li menm se sa l fè. Li divize to a an 2. Donk, Kortina li menm ki ap panse avèk nou, li oblije vini avèk yon nouvo metòd ki konsène verwouyaj Pi Network. Donk, lè ke n verwouye, sa pral pèmèt ke n mine avèk yon to ki pli elve ankò apre halving nan. Ok? Donk, n ap wè ke m lòk 90% pou 1 an. Donk, m montre nou, e premye liy nan se li ki an pousantaj, n ap wè ke l sou 90%. Dezyèm nan li menm se sou dire ke l ye, n ap wè ke l sou 1 an. Donk nou menm sa depan de nou menm e kantite ke nou vle lòk, epi pou konbyen tan tou. Sa, si n vle lòk 50%, nou lòk 50% pou 1 an, nou lòk li pou 1 an. Nou kite l sou 1 an. Si n vle lòk li pou 6 mwa tou, n ka retire l sou 1 an, mete l sou 6 mwa. Si n vle lòk li pou 3 zan, nou ka retire l mete l sou 3 zan. Nou vle lòk li pou 2 semèn tou, ensi de swit. Nou vle lòk 100% tou pou 3 zan, nou lòk 100% pou 3 zan. Nou lòk 25% pou 3 zan tou, ensi de swit. M panse ke la se konpreyansif. Donk, nou gentan konnen si toutfwa n ap lòk yon kantite, n ap lòk li nan premye liy nan, an pousantaj, e dezyèm nan se pandan dire a. Donk, m panse ke la se fasil, n ap ka fè l. Donk, mwen m te lòk 90%, m ap kite l sou 90% pou 1 an, ok? Donk, dabò, ban m ban nou dezavantaj ke l gen tou, paske tout sa gen avantaj, gen dezavantaj. Oh, gon lòt avantaj toujou, m bliye. Wi, lòt avantaj ki genyen lè ke nou lòk yon kantite nan pi ke n gen yo, sa pral koz rarte. E tout sa ki ra gen valè. Natirèlman, nou ka di sa k fè dlo pa chè, se paske genyen l twòp, li pa ra. N ap wè sa k fè lò li menm li chè, yo ba l valè, se paske li ra. Donk dlo ta sipoze gen plis valè ke lò, paske dlo se lavi. Nou pa ka viv san dlo. Men, tèlman gen dlo an kantite, sa vin koz li pa chè. Ok? Donk sa ke m vle fè nou konprann, donk si toutfwa pi yo an grand kantite, yo pa lòk, nou pa sere yo, donk sa pral vin koz li pa ka gen valè jan anpil nan nou bezwen pou Pi Network pran gwo valè la. Anfèt, se rezon sa k fè Kortina vini avèk metòd sa pou n ka lòk, se nou menm ki pral konnen si toutfwa n ap. bay pi gwo valè oubyen si n ap ba l ti valè. Donk, tout tan n lòk plis, pandan pi long dire, sa ap koz pi pran plis valè. Donk, sa se ide pa m. Paske yo toujou di, depi yon pwodui ra, l ap gen anpil valè. Donk, se sa ke, se analiz sa ke m fè, ki fè ke m vin di nou enpòtans sa, li vrèman bon pou mwen, lè ke Pi vini avèk pati lòkòp sa. E sitou li obligatwa. N ap wè ke pati an pa t ko kwoche, kazye a potko kwoche, e imedyatman ke n ap klike sou anrejistre, imedyatman ke n fini n ap klike sou anrejistre, n ap pral, lè n retounen nan pati an, n ap wè ke l kwoche. Ok, donk, dabò ban m ban nou dezavantaj ke l gen, paske m konnen tout sa k gen avantaj gen dezavantaj. Dezavantaj, premye dezavantaj m ka di ke l genyen, donk, se lè ke yo te lòk tout pi w yo, tout 100 pou 100 pi w yo pandan yon dire ki long, epi ou vin gon pwoblèm nan mitan wout. Vwala ke se espwa, m pa ka di se espwa pi an, ou pa t gen kòb nan men w. E pi an li menm, ou gen kòb sou nan wallet ou. Ou gen anpil pi nan wallet ou pou ta rezoud pwoblèm ou an. Vwala ke yo te lòk kounya, lè ke yo lòk, kounya ou p ap ka sèvi, ou p ap ka rezoud pwoblèm ou an o moman veni, ok? Donk, m panse ke la li menm se yon pwoblèm, si tout fwa n ta lòk yon gran kantite nan pi ke n gen yo, epi ke nou pral rankontre yon pwoblèm pi devan. E dezyèm dezavantaj m ka di ke l genyen, se si tout fwa ke pandan n ap itilize, pandan ke n lòk yon kantite nan pi n nan, n lòk tout pati an nèt oubyen n di n poko ap sèvi avèk li, n ap kite l pou yon long dire, epi vwala ke pwojè a pral vin, ta vin kraze nan wout akoz e mal moun yo mal sèvi avèk pwojè a. Donk, si tout fwa pwojè a vin kraze nan wout, m ka jis di ke nou pral pèdi ni sak ni krab, ok? Donk, se rezon sa k fè m p ap ankouraje nou pou nou lòk yon kantite, yon grand kantite pandan yon long dire. Mwen menm m lòk 90 pousan pou 1 an. M gentan konnen m ap toujou ka mine. Donk, lè m lòk 90 pousan pou 1 an, m ap toujou ka mine, epi sitou 90 pousan m lòk nan kantite m genyen an, m pa kwè ke m gaspiye ase pou m ta gaspiye l. Wi, m ka rankontre yon pwoblèm tou. Dayè m di m gen avantaj, gen dezavantaj. E sitou, se rarte Kòtin ap kreye. Donk, imedyatman ke l kreye rarte a pou nou, li kreye rarte a pou moun ki deyò yo, donk, depi pwodui an ra, sa ka koz li gen anpil valè. Gen anpil nan nou menm ki bezwen pou pi gen valè 100 dola, 200 dola, 1000 dola, anpil nan nou. Men kijan ke nou pral pèmèt li gen gwo valè sa yo, se lè ke nou lòk yon grand kantite. Donk, lè ke n ap swiv nan pati sa tou, n ap wè ke tou sa li moute, li ka moute, li ka bese tou an fonksyon de rezilta e kantite ke w lòk la pandan yon dire a tou. Si toutfwa w ap desann li, w ap wè ke, si w ap desann li, w ap wè ke rezilta boost lan ap diminye. Otan de fwa ke w ap monte l tou, sa vle di ke l ap monte tou. Dezole pou vokal la, donk m pa t pale talè a, eskize m. N ap pase pou pati sa kounya. Padon. Pati sa. Donk n ap wè yo di nou rezilta du boost du taux de minage. Sa e sa ke l bay lan. Yo di nou si n lòk 90, non. 90 pou 100, multiplié par 100. X égale 193. Ok. Vous avez effectué 193 sessions de minage jusqu'à présent. Sa e kantite fwa ou mine a. E sa ke yo di w. Vos précédents verrouillages affecteront votre récompense globale de verrouillage. Le taux de minage de base au mainnet sera différent. Sa e sa ke m te di nou an toujou. Donk, taux de minage de base lè mainnet la lanse a, l ap diferan. Donk, m te gentan di nou sa, sa vle di halving nan pral divize l. La formule et le dessin et le design. Design, dessin, m pa konnen. Du verrouillage sont sujets à des petits changements. Faites-nous part de vos remarques dans les chats de Pi. Donk, si toutfwa nou gon remak ke n fè, nou ka fè remak yo nan chat yo. nan chat yo ki twouve anlè adwat, nan ti logo mesajri an. Donk, n a prale, nou ka ajoute chat tou, si n vle, sa ka rive nou fè l tou nan chat ki genyen yo. Remak ke n fè yo. Epi, si gen moderatè, yo ka ede nou. Si toutfwa tou, yo pa ka ede nou, y ap pote doleyans lan bay kòtin nan pou nou. Ok, donk m potko fini. Donk, imedyatman ke nou fin mete kantite n ap lòk la pandan yon dire, n ap klike sou ti pati sa anba, ki se anrejistre. Pati sa, se li ki enpòtan pou nou. Nou klike sou anrejistre. Osito ke nou klike, n ap wè yo di nou siksè. Paramètres de verrouillage mis à jour. Donk, sa ke n ap gen pou nou fè, nan pati kounye a, n ap fè retou pou n al verifye. Nou fè retou. Donk, n ap wè pati 4 la ki pa t ko verifye, ki pa t ko tcheke la, n ap wè ke l vin tcheke. Nan decide how much Pi you want to lock up. N ap wè ke l vin tcheke. Merci beaucoup, se te avèk nou Jephte Auguste. Rendez-vous à la prochaine pou yon lòt videyo sou menm chèn nan. Au revoir.